Kouman nou ye? Nou byen, wi. Nou byen? Wi, nou byen. Gad lè nou. Nou byen epi nou vin lakay doktè. Sa, Louis? Bonswa, mesye. Kòman m ka ede w? Enben, ou ka ede m jan m vle pou ede m nan. Ou te gen randevou? Si m te gen randevou? Wi. E, wi, m te gen randevou depi lanne pase. Donk, sa vle di ke m. Ok, papi, ou te gen lòt pasyan devan w lan, w ap oblije fè yon ti chita tann. Enbreman sa yo, ou pa tande jan w rele yo, pasyan. Ke yo pran pasyans. W ap oblije fè yon ti chita tann. Chita tann? Wi. Enben, fò m ta wè sa. M gen ijans. Ok. Manke m 5 ti bout souf pou m mouri. Sa vle di gentan rele doktè a pou m pa mouri sou kote w. Dayè se yon granmoun mwen ye. Ok. Di ijans. Si pa gen moun devan m. Enben, ben, chache konnen si pa gen. Men byen al fè yon ti chita pou m ka di doktè a sa pou l ka resevwa w. Pa gen pwoblèm.